Konsa traka gen. Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè ak moman w ap gade videyo sa. Mwen swete nou tout anfòm, mwen swete nou tout byen. E si toutfwa w sou paj sa, pa janm bliye toujou like videyo nou, abòne ansanm avèk nou, epi aktive ti klòch lan yon fason pou w kapab okouran de chak sa, chak videyo nou sòti. Jodi a nou pral fè yon ti analiz ki yon ti jan diferan de sa k ap pase. Nou pral gade kòman pèp lan li menm te reyaji sou pwojè Wendyy te sòti ki rele Picasso an. Nou konnen dat ki te 19 me a, kòm dabitid Wendyy te fè yon ti anons sou Instagram li, se yon videyo ki te gentan fè milyon view sou paj Instagram li. Li te anonse ke 21 me, li te gen pou l sòti yon pwojè. Pwojè a te gen tit Picasso. Nou tout konnen depi se Wendyy ki anonse, se toujou tèt chaje, se toujou anpil pale anpil, entènèt bloke, dyaspora bloke, Ayiti bloke, tout sa w t ap fè, nenpòt rapè a, nenpòt gwoup lan, depi w t ap fè yon bagay, ou oblije fè yon ti pran poz. Paske depi Wendyy anonse, tout aktivite w oblije kanpe. Men, Wendyy gen yon gwoup fan ki toujou prè pou li, pou akeyi nenpòt pwojè l vini, tout moun toujou bat bravo. Se konsa tou, gen yon lòt gwoup ke yo rele Egri, se yon lòt gwoup moun ki pa janm satisfè e ki pa janm kontan ak okenn pwojè Wendyy sòti. Enben, jodi a nou pral gade reyaksyon moun sa yo, nou pral gade kijan yo te konpòte yo, kijan yo te reyaji pa rapò ak pwojè Wendyy li menm li te sòti ki rele Picasso a. Rete la, n ap vini toutalè ansanm avè w. Ok, nou gen ansanm avèk nou kòm premye moun ki pa t pran tan pou reyaji sou anons Wendyy te fè a. Se youn nan moun nou konnen ki se yon gran vizaj nan hip hop kreyòl paske l patisipe nan yon pakèt aktivite nan mouvman an. E se yon ansyen animatè tou. E se yon nèg ki reyalize de kolaborasyon ansanm avèk de atis. Se youn nan moun nou konnen ki mye plase pou ta kapab pwomote rap kreyòl. Men domaj, e move konpòtman nèg yo pa renmen atis lan fè yo vini avèk de vye kòmantè. Nou konnen Gandhi, Gandhi Premier, se yon nèg ki vrèman, vrèman enfliyan nan hip hop kreyòl. Ebyen, nou konnen Wendyy li menm, selon pawòl li, selon desizyon Wendyy di w, li pa nan kolabore, li pa nan bay animatè entèvyou. M panse petèt tout sa yo se rezon ki fè Gandhi li menm santi li touche, li santi li fwase dèfwa dèske Wendyy pa deside travay ansanm avèk yo. Ebyen, misye pa t pran tan pou l te reyaji, pou l te fè konnen ke yon nèg tankou Wendyy, se yon nèg ki gen menm tanperaman avèk bandi oubyen politisyen Ayiti yo. Paske se yon nèg ki vini, vin ranmase kòb epi ale. E mwen menm pèsonèlman, mwen rankont, mwen twouve misye vrèman, vrèman, vrèman raz e vrèman ò e ak sa li di yo, vrèman kite egri an rive twò lwen de li. Paske nou kapab di Wendyy se youn nan jèn ki se yon limyè ki reflete pou mouvman e ki ede hip hop lan avanse, ki ede kilti ayisyèn nan avanse nan tout sans. Paske oparavan, pa t konn gen bagay sa yo n ap viv nan moman la. Ou kapab gade videyo ansanm avèk mwen, ou kapab tande ou menm e ou kapab jije pou kont ou. A chak fwa menm jan. So, e se sa m di nan, Wendyy pral bloke entènèt la la, e pou yon semèn, 2 semèn, 3, e anpil pale, anpil fèt, pral gen chinwa ki pral joure youn ak lòt, ou pral wè, e nou n ap joure, n ap goumen youn ak lòt, epi Wendyy li menm li chita lakay li, nan estil li, epi nou pote kòb ba li. Epi apre sa, li ale ankò. Apre sa, li parèt ankò. Nou tankou se ti poul yo lage ti grenn diri pou nou. Pi, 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 nou goumen. Epi apre sa, mèt la li menm li rantre. Se sa ke l ye, bro. Pa gen anyen. E jan m di l nan lakou, vle l ou pa, tout moun ki ta pral sòti yon bagay la, ou mèt kanpe l paske Wendyy pral bloke, Wendyy pral bloke entènèt la. Li pral kenbe l pou yon pakèt tan. Epi se sa m renmen an, se paske nou tout nou pral goumen youn ak lòt. Pandan nou pral goumen youn ak lòt, nou pote kòb pou misye, nou ba misye kòb, nou fè kè l kontan, epi l kite n ap goumen. Men apre lè l fin kite n ap goumen, apre sa, anyen ankò. E se pratikman menm estrateji miltinasyonal yo, se menm estrateji oligak yo, se menm estrateji a, li pa diferan. E se menm estrateji nèg k ap kraze peyi yo, di jan, nèg yo parèt la, yo ba w kòb, epi tout gang ap goumen youn ak lòt, bidi, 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 pandan nou tout ap goumen youn ak lòt, epi yo menm y ap fè kòb, y ap fè kòb, y ap fè kòb. Epi apre, m ap bloke w tou wi baz mwen, m pa t rele w la non Smart. Kòman w rele a? Ou renmen atis ou jan l ye a se bagay ki regade w, li pa regade m, m pa di w pa renmen atis ou, m pa kwè w renmen Wendyy pase m. You know, so m pa kwè w renmen Wendyy pase m. Sa m di w la se yon pattern. E pattern se konsa sosyete ye. Nou toujou pè pou moun pa reflechi sou sosyete, nou pè pou moun pa reflechi sou mouvman sosyete a. E se sa ki fè nou nan eta ke nou ye a. Kòm dezyèm moun, nou gen, se yon lòt moun nan moman ki fè anpil bri sou TikTok. E nan konsa tou nan lari an, lari an konnen l tou. Se yon ansyen OG, nou te kapab di yon ansyen OG, se yon ansyen militan. Se yon nèg k ap goumen lontan tou nan hip hop kreyòl, men domaj, bagay yo pa janm mache pou li. E se Pastè Pas. Pastè Pas tou, li menm, li pa t pran tan pou l te reyaji sou pwojè Picasso an, li te vin yon pakèt kòmantè, nou konnen kiyès ki Pastè Pas, nou konn kijan nèg sa yo reyaji lè y ap pale de yon atis. E Pastè Pas pa t twò kontan a pwojè Wendyy an tou. Nou menm nou kapab remake gen moun ki pa fin renmen Wendyy, gen moun ki pa fin renmen pwojè yo, nou pa konnen si se woulib y ap pran tou pou kapab fè pale de yo. Men, selon jan yo reyaji, yo montre w ke yo pa fin apresye pwojè Wendyy an. E selon Pastè Pas, li di w Wendyy pa konn rap. Nou pral ansanm gade ansanm avèk mwen videyo an, nou menm tou nou kapab jije pou kont pa nou. E m te dezye tout semèn sa pou m frape nonm yo rele Wendyy avèk tout sa yo rele e chinwa a pou m te di nèg yo, ka granmoun gen lòd, pa vin fè dezòd. Pa pou yon pèp sal ki pa konn anyen nan tandans k ap fè voye moute, fè makak, fè tenten k pa konn yon mèrd, Mande l konbyen album li te tande nan New York, konbyen album li tande, sa l konprann de flow, sa l konprann de yon tèks ki ekilibre, sa l konprann de yon nèg ki off beat, sa l konprann de yon nèg ki hors du sujet, li pa konn anyen, l ap voye moute. Ou s on pèp voye moute, se konsa w ye nan politik, se konsa w ye nan foutbòl, pa gen moun serye k ka fè entèvyou avè w, se konsa w ye nan relijyon, ou pa gen tèz e ipotèz pou pale, se plis voye moute. E chinwa tout ou pran fòm kò w, fèmen dyòl ou tou, ou pa konn anyen nan rap. Ou ka fanatik misye se vre, men rap ou pa konn anyen ladann. Misye, ti mizik ou wè l fè la e step zero, lè moun t ap freestyle, li potko ka kontwole dimansyon talan l nan mouvman an. E step zero. Ou tande? Ou tande sa m di w? Sa vle di, lè n ap voye moute, sa n fè? Pou nou fè swivi, nou gen yon lòt atis, se yon nèg depi Ayiti, nou konnen depi lontan nèg sa li rele tèt li demi dieu nan rap, se youn nan nèg k ap rap lontan, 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 lontan tou. E nou pa konnen si se paske bagay yo pa mache jan nèg yo te vle li mache pou yo an, nou pa konnen si se piblik oubyen fanatik nèg yo te vle genyen an, yo pa genyen l, oubyen si jan yo te vle ap jwe nan pwogram petèt yo pa genyen l. Men nèg sa yo, yo montre w lè y ap reyaji sou pwojè yon ti jèn, sou pwojè yon lòt nèg k ap fè efò oubyen ki devan yo, yo toujou montre w se kòmsi yo egri oubyen nou pa konnen. Men lè w pran yon nèg tankou Bob Kayou Demi-Dieu ki toujou pwoklame tèt li kòm youn nan nèg ki pi fò nan rap kreyòl, kòm youn nan nèg nan yon semèn li ka ekri 3 albòm, kòm youn nan nèg nan 2 3 minit li ka fè yon mizik paske li menm li di w enspirasyon an se li, se li ki enspirasyon an paske li menm li se yon demi dieu li pa moun. So, Bob Kayou tou pa t pran tan pou l te reyaji sou pwojè Wendyy an, sou pwojè Picasso an. Li te menm fè live menm kote l ap tande mizik la epi l ap bay nòt. E selon Bob Kayou, Li di Wendy pran twòp tan pou l sòti yon pwojè konsa. E selon Bob Kayou li jije pwojè a pa bon. Pwojè a pa bon, selon Bob Kayou. Nou pa konnen si se egri nèg yo egri, nou pa konnen kisa k pase nèg yo. Oubyen si se mòd rap nèg yo ap chache tande an yo menm yo pa jwenn li nan Wendyy, men selon Bob Kayou, pwojè an pa bon. E li te fè yon freestyle pou l te kapab antre track Wendyy an selon li menm. So, rete la, nou pral gade videyo ansanm, ou menm kòm fanatik Wendyy, ou menm kòm chinwa, ou kapab jije pwojè Bob Kayou an, e ou kapab kòmante tou pou w di nou kisa w panse de Bob Kayou. Beat. Koreksyon. Tout moun ekri koreksyon anba live la. Tout moun ekri koreksyon. Koreksyon. Check this sound, niggas. Listen to my song, bro. The best, the best, the best, the best. Okay. You know the name. You know the name. You know my name, bro. Check it, yo, yo, depi prèske 5 an, se menm malpwòpte yo, menm shit yo. M pa menm pran tan sa pou ekri yo. Bagay m ap enpwovize, m p ap ekri yo, m pa menm pran tan m pèdi pou m t ale tire sou kopi yo. On dal MC m ap tande la, yo pa fè pwa pou mwen. Y ap radote sou mwen, m gade son date pa pou mwen. Nèg sa yo m gade kou kaka pou mwen, yo p ap janm ka fè pwa pou ta rive la menm te pase mwen. N ap pale shit pandan m kanpe an papa. Anpil ap mande padon pandan mwen m kanpe an traka. M vin bay kout rat yo a pata. E yo m ap fout pata. Lè m kwaze yo nan street y ap pale kaka m ap fout pata. M la pou m krache sou yo, m vante sou yo. Sa traka gen. Ok. Kòm dènye moun nou ap pale de li, se yon patnè yo rele Kadachikòf. E nou kapab wè sou tout TikTok lan, misye se fè live, se pale mal de Wendyy, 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 anyen pa mache, Wendyy voye kaka, tout sa Wendyy fè pa bon. Patnè sa, petèt kounye a yon ti jèn moun ou kapab pa konn misye. Men ban m ba w yon ti poul de misye kiyès li ye. Se yon nèg 12 ans de cela, 8 ans de cela, avan se te mizisyen nèg sa yo te ye, se te rapè nèg sa yo te ye. Se mizik yo te konn fè tou. Men jan m di nou an, nou konnen bagay lan pa mache pou tout moun. Se pa tout nèg ki gen sa yo rele pèsiste a, se pa tout moun ki kwè nan rèv yo vre. Ebyen, jounen jodi a, se tris, nou kapab wè nèg sa yo, yo konvèti tèt yo an tiktokè pou yo kapab opine de moun, pou yo kapab pale mal de moun, yon fason pou yo kapab jwenn plis view, plis atansyon ke yo bezwen. Paske, jan m di w pa avan, nan mizik, anyen pa mache pou moun sa yo. Pèp la pa tande yo, pèp la pa ret sou yo. Kadachikòf sa, li fè mizik a Pastè Blaze, li fè mizik a tan dòt moun. E li sòti tan dòt pwojè tou. Men pwojè yo pa ateri, se byen domaj pwojè yo pa ateri. E li oblije kounye a chanje tèt li an tiktokè pou li pote kritik sou chak pwojè yon moun sòti, pou li di w li pa bon, li pa sesi, li pa se lòt bò. E nou menm chinwa yo, nou kapab remake sa. M swiv yon bagay, se majorite moun k ap kòmante mal de pwojè Wendyy yo, se ansyen moun ki te chantè, ke domaj anyen pa mache pou yo, yo oblije kounye a chanje yo kòm moun k ap fè podcast, kòm moun k ap opine, yon fason pou yo kapab detwi rèv pa lòt moun ki vle kontinye yo, pou yo fè w kanpe, pou yo dekouraje w. Yon ekip chinwa tèt anba, m wè se chita joure e m ap di l nou rayi m pou verite. Depi lè m ap tande Wendyy, Wendyy ap pale de li menm san li pa gen rap kreyòl. Pa gen moun ki di l pa pale de tèt li. Men w pa ka fè vi w si m pa lan rap kreyòl. Ban m moutre nou yon bagay, depi 2012, tande. Se byen domaj, se byen domaj. Lanati gentan ouvè pòt, ouvè pòt li pou Wendyy. Bondye gentan fè wout li a Wendyy. E nou genyen Wendyy la, kòm yon moun k ap bay egri pwoblèm, e kòm on nèg k ap fè kè fanatik li kontan, e kòm on nèg nou fyè de li pou kote de nos jours l ap mennen mouvman an, pou kote de nos jours l ap fè pale de Ayisyen, pou kote de nos jours li montre nou mit ke moun te met nan tèt nou. Toutotan se an kreyòl w ap chante an, ou p ap janm rive an, li montre w se manti. E sa fè nou fyè, sa fè nou kontan pou nou gen Wendy e kominote chinwa ansanm ansanm avèk nou. Ou menm ki pako tande pwojè Wendy yo, ou menm toutfwa ou fanatik on lòt atis, pa kite ògèy, pa kite moun mete w devan pou al nan vye diskisyon. Li p ap mennen w okenn kote. Tande pwojè yo, enjoy yo e apresye yo. Ou ka toujou renmen atis pa w, men atis s on fenomèn li ye. Mèsi anpil, mèsi anpil. Ou menm ki te rete gade videyo a e tande ansanm avèk nou. Ou kapab opine, ou kapab kòmante. Konsa, pa bliye tou aktive ti klòch lan pou pwochen videyo nou gen pou sòti an, on fason pou w pa rate l. Di nou kisa w panse de videyo sa nou fè an tou, l ap vrèman enpòtan, l ap vrèman ede nou pou nou kapab chanje tout sa ki pa bon e amelyore tout bagay. Mèsi anpil. Tchaw tchaw.